tout sa w gade a la. Tout sa yo? Tout sa yo se min nan. Ou wè? Epi, tout sa yo mezi. Sa lè yo fin moulen, li gen lò, li gen kwiv, li gen ajan, aliminyòm, yo jwenn tout sòt de bagay sa yo ladan. An 1956, yon pakèt etranje debake tou prè vil Gonayiv avèk yon bann machin. Men moun sa yo pa t vini pou yo te ka fè touris, men moun sa yo te vini pou yo te kapab fouye lò, kwiv avèk lòt richès ke nou menm nou genyen nan peyi Dayiti. Gen anpil moun ki di konsa ke yo te jwenn anpil, anpil, anpil richès, e genyen lòt ki di konsa pwojè sa li menm li te rete an silans. Sa sa te ye vrèman? Kijan sa te pase? Èske Ayiti li menm li te benefisye nan tout bagay sa yo ki t ap pase a? Ebyen, rete gade videyo a jiska lafen, paske nou pral antre nan fon dosye a avèk yon moun ki genyen anpil detay de gwo gwo koze sila a. Ou ka fè yon ti pale nou de gwo gwo travay sa ki te konn gen nan zòn sa la? Bon, zòn sa a li menm li se yon zòn ki bay anpil min. Ok. Epi, depi dèzane li t ap travay. Men yo te vin rive yon lè, blan yo te vin ale, yo kite l. Donk, zòn nan toujou, min yo toujou la, tout bagay yo toujou ap fonksyone, min yo, yo la nan andedan tinèl la, pa gen moun ki pou eksplwate yo, y ap gaspiye atè, sa k te gentan prepare, yo annik yo tout yo atè a, se dlo k ap pote yo ale, lage yo nan rivyè, bwote yo ale, pa gen moun ki pou fè anyen ankò avèk yo. Sa a li menm li, kote w ap gade la, se yon kote yo te konn moulen, yo kraze wòch yo, epi aprè sa, li pase nan yon lòt bagay ki te pase anlè. Sa a pa la ankò. Epi pou yo moulen yo, epi min. Men se ki konpayi ki te konn fè sa? Ki nasyon ki te konn fè l? Kanadyen. Tankou nan gouvènman ki konn vin pase la? Wi, lontan, lè te gen konpayi yo te konn vin pase la, souvan. Ok, sa yo te konn vin fè? Yo te konn vin. Yo te konn vin gade. Vin gade sèlman? Gade, epi lè te gen blan tou, otorite konn vini. Nou sonje ke nan epòk, te gen yon blan ki te rele Chris, René Préval, e premye, René Préval te vini isit, lè sa li te premye minis. Ok. Kòm gwo chèf te vini isit, anpil gwo chèf yo vizite la. Men souvan, yo toujou fè PDK. Bay yo toujou ap gaspiye, epi moun zòn nan, yo pa viv byen, yo rete nan grangou. Moun yo viv nan mizè, anpil mizerab nan zòn nan la, pou wè pa gen jaden, pa gen anyen. Moun yo pa gen anyen pou yo manje, se mizè k ap bat yo. Lòt zòn, m konn wè moun yo y ap fouye tè pou yo jwenn wòch. Wè, pou yo jwenn wòch, pou yo kapab eksplwate lò. Èske nou menm nou pa fè l la tou? Èske nou pa eseye fè l nan zòn nan? Non, yo pa fè l nan zòn nan. Yo pa konn anyen. Moun yo egareman nan dosye sa. Moun yo egare nèt. E nan dosye sa, yo pa konn anyen pou yo fè avè l. Ok, ok. Men ou menm, kisa ke ou ta swete ki fèt nan dosye sa? Èske ou ta swete ke yo ta vini pou yo ta remanye tout bagay, fè tout bagay re-ap fonksyone oubyen? Sa ou ta renmen ke. Mwen, sa m ta renmen, m ta renmen pou ta gen yon konpayi ki vini epi pou tout bagay ap fonksyone, pou yo ta ouvè travay yo epi pou min nan te kab mache byen, lòt jèn k ap grandi, epi kèk granmoun tou yo kapab jwenn travay pou yo travay. Ok. Yo nan yon basen, se yo menm, tout sa w ap gade la yo, se menm yo menm toutan y ap moulen ki konn pase la, se yo menm w ap gade la. Se men tout sa se min nan, tout sa se lò trezò k la. Yo gen tout sòt bagay ladan yo, kòm mwen deja di w. E sèl sa pa ka fè, paske gen tout kote. Ou konprann? Menm jan ou konnen ou gen men, gen pye, gen tèt, gen bagay. Ok, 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 ok. Ay, ay, ay. Men popilasyon an te konn benefisye kèk bagay de konpayi sa a? Benefisye, wi. Dans le passé, yo te benefisye. Te gen anpil nan yo k t ap travay ladan l. Yo te travay ladan l, men ti kòb yo te ba yo a, yon ti minim bagay. Pa egzanp, moun nan t ap touche 15 goud pa kenzèn, 15 goud pa kenzèn, e m ta di w konsa ke lè yo touche 300 dola, gen de lè aprè l te vin moute 300 dola e pa kenzèn, sa vle di lè w touche, lè moun nan jwenn 300 dola, li gen timoun lekòl, li gen pou l manje, pou l fè kredi. Lè blan an vin bay ti monnen sa a, moun yo, se mawon gen nan yo ki mawon, nan raje, yo pa ka peye dèt. Yo pa ka peye moun, aprè si yo pran ponya, lè konbyen jou pase, epi moun nan, li rete pou yon lòt kenzèn. Ok. Donk se pa t si tèlman gen pi bon vi ke sa, paske yo pa t peye yo kòb, tout ou tande min nan t ap fonksyone, t ap fonksyone a, ou rive nan zòn nan, pa gen moun ki gen bèl kay, pa gen moun ki gen anyen, e se sa k fè ou wè jounen jodi a, ou ka wè konpayi an twouve kay yo, bagay yo, ou wè moun yo dechè vin de, ou wè y fin tounen nan eta sa. Se mizè ki pran moun nan zòn nan. Èske ou te genyen, pa egzanp, nan jenerasyon pa w, tankou fanmi, fanmi ki te la avan yo, ki te konn travay la, oubyen èske ou te genyen? Mwen, nan jenerasyon avan yo, m te gen granpapa m t ap travay la. Ki t ap travay la. Te watchman. Ok. Alò, se li menm ki eksplike w tout, bon, mwen menm, pou vi ke mwen wè, m istwa yo, m konnen anpil nan yo. E pou m di w byen, lè konpayi sa a te rive fèmen, e men kòman l te fèmen, se paske yo di m, istwa a di m, lè y ap peye, te gen yon rejim ki te rele makout. Lè chak konpayi ap peye, ou gade w wè menm 20, menm 30 makout vini, vin pran kòb, vin touche nan biwo, san yo pa travay, san yo pa anyen. Yon bann gwo ponyèt. Lè blan rive yon degre, blan pete koken, blan di aparèy la an pàn. Epi l ale, li te fè yon lòt bagay, li te pran kèk moun, li te ale nan, m kapab di w labank, epi li te refere moun sa yo, te gen kèk grenn moun ki te rete dans le passé. Men aprè, lè vin genyen blan k rele Kris vini an, lè li ale, li sanse li pa t kite anyen. Annik li rete konsa, epi w tande li fèmen, pa t gen moun ki t ap voye je ni anyen, li te rete nil konsa. Se sèlman moun, grenn moun ki t ap travay yo, yo te gen kèk grenn moun ki t ap travay, yo te toujou gade yo, yo rele sa kòm watchman. Aprè sa, lè grangou tonbe, yo pa kapab. Grangou tonbe, yo pa kapab. Yo leve, yo kite. Sa w ap gade la yo, se min nan. Yo te gentan moulen. Ok. A e min sa a, lè blan t ap travay la, min sa yo se min yo te moulen, paske blan te gen manda nan men l. Li te gen yon nonb de bato de min li te bezwen pran. Men aprè m pa konnen sa k pase blan nan jesyon li. Jesyon an pa t vin twò bèl nan men l. E ke li vin pa gen kòb, lè li pa gen kòb ankò pou l peye, pou l peye moun. Blan vini, li ale, li rete konsa, li vin malad, pa gen anyen k kontinye. Men aprè kwa, Yo te, li te moulen min sa a, tout min, tout sa w ap gade la, se yon min ki moulen. Sa w ap gade a, mezi min nan, li pase tout la, tout se min nan. E lè w ap gade anlè, anlè ankò, anlè isi, kote min nan tonbe a, sela ve di ke tout sa w ap gade a, anlè a, se min nan. Sa w wè ki tou ble yo, sa se w ap gade a la, sa se sa yo rele lè min sa vin bagay, fin travay li, li demontre w li gen kwiv, li gen aliminyòm, li gen lò ladan l, tout sa w ap gade a la, se dlo ki lave l pandan dlo ap gaspiye, dlo ap gaspiye, wè kòman dlo ap bwote l ale, al gaspiye l, gaspiye, pandan dlo ap gaspiye l, dlo ap gaspiye l, epi pou demontre w, gade bagay ki genyen, tandike moun zòn nan, yo nan nesesite, yo bagay, yo pa gen mwayen pou yo viv, epi gen bagay de bon. Epi richès ap gaspiye. Ap gaspiye, si m ta monte la, bon, e menm deja montre w sa, m pa bezwen monte antre la, oh. Non, nou pa bezwen, ki lòt kote ke nou ka ale toujou? Waw, e sa m ap gade, èske se lekòl, èske se yo menm ki te konstwi tout bagay sa yo? Yo menm ki te fè tout kay sa yo. Sa yo te ye kay sa yo? Kay sa yo, kay abitab, yo te rete moun, yo te rete anplwayè, blan yo te rete ladan l tou, a sèt epòk. A sèt epòk, blan yo te rete ladan l tou, ou konprann. Epòk sa, blan yo te rete ladan l. Se te izin li te ye. Ok, sa se izin nan? Ok. Sa yo te konn itilize yo pou yo fè kisa? Tankou jan de fòm bwat. Min yo te konn moulen. Bwat sa yo. Bwat sa yo. Ok, sa se yon basen ke yo. Mete dlo, li te lave min nan. Ok, se li. Ok, ok, ok. Lave l, li menm yo pran l nan sechwa ki te tonbe kote w wè l tonbe a. Kote l tonbe anba a? Ok. Ayayay, mezanmi, se jan ke nou ap swiv li a, tout aparèy sa yo rete, y ap gate, y ap gaspiye, e tè a li menm li toujou genyen richès la ladan l. E èske otorite peyi nou yo pa ka fè yon jan pou yo vin refè izin sa fonksyone ankò? Paske nou estime ke gen anpil, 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 anpil richès k ap gaspiye nan zòn sa. Alò, konbyen tan ou gen ou menm depi w ap viv nan zòn sa, papi? Konbyen tan mwen genyen, mwen genyen. Èske se la ou fèt? Èske se la ou grandi oubyen? Wi, bon, nan zòn nan m fèt, se la m grandi. Ok. Mwen genyen 60 ane. Depi m ap viv sou tè a. Ok. Sa yo, tout sa yo se min nan toujou. Tout sa yo se min ki te moulen. Tout sa yo min nan k ap gaspiye atè a. Min ki moulen, ou wè li menni. Se min ki moulen. Ok, ok. E m ap gade yon tinèl lòt bò a la, èske. Ya, se yon espas li ye. Ok. Ou ka vini bò isi. Ok. La pridan, wi, fò pridan, ou ka pase konsa, se jèn gason ou ye.